Benny Hinn deklare ke li atriste Sentespri. Li di li vle korije teyoloji l. Li wè bagay yo yon lòt jan. Benny Hinn afirme, levanjil pa pou vann, benediksyon pa pou vann, mirak pa pou vann, pwosperite pa pou vann. Se yon vyolasyon devan Bondye lè ou di moun pou yo bay 1000 dola. Se yon vyolasyon devan Sentespri lè ou mete yon pri sou levanjil. Nou konnen ke Muscadin an Ayiti, Gregory Toussaint nan Miami, e tout pastè k ap swiv mesye sa yo, popilarize koze ofrann 1000 dola la. Nou pa ka bliye gwo prezantasyon pastè Gregory te fè pou eksplike ke tout moun ki tankou Salomon pote 1000 dola, y ap resevwa gras rasyal e benediksyon jenerasyonèl. Benny Hinn se yon nèg ki te bay gwo sipò nan legliz Shekinah e ki te pouse fò sou koze bay lajan pou ou ka jwenn benediksyon. Men jodi a, li di li repanti e li deklare se yon vyolasyon devan Bondye lè ou di moun pou yo bay 1000 dola. Se yon vyolasyon devan Sentespri lè ou mete yon pri sou levanjil. Nou mande a pastè Gregory Toussaint, a Muscadin, a Marco et les Mackenson de ce monde, e lidè k ap swiv tras mesye sa yo, pou yo pran egzanp sou Benny Hinn nan pwen sa a, denonse piblikman vye levanjil manipilasyon e eksplwatasyon pèp Bondye a. Yon levanjil de fos pwosperite ki yon kansè anndan legliz nou yo. Mesye predikatè levanjil pwosperite sa yo bay pèp Bondye a anpil manti, yo twonpe pitit Bondye, yo tèni glwa levanjil la, yo jete diskredi sou legliz. Anplis, yo ankouraje soudevlopman. Pèp la rete nan pasivite, l ap chita tann mirak, l ap tann deblokaj, olye ke li itilize sa Bondye ba li kòm kapasite pou yon devlopman total kapital. Yo kwè y ap milyonè nan bay ofrann Salomon. Olye, pa egzanp, yo netwaye lari yo ki plen ak fatra, fatra se vektè pou maladi, y ap frape 40 jou ap priye pou gerizon. Atitid sa yo se atitid soudevlopman. Yon nonm maton nan levanjil pwosperite, tankou Benny Hinn, di li repanti. Li p ap kontinye twonpe moun ankò. Nou mande pastè Gregory Toussaint, Muscadin, Mackenson, Marco e tout lidè k ap swiv mesye sa yo nan Miami, New York, Boston, Montréal, Ayiti, Lafrans, un peu partout dans le monde, nou mande yo repanti. Bay anndan legliz biblik. Manipile pèp Bondye dyabolik. Ke Bondye fè nou gras.